m nan yon ti, m ap fè tou prese pou fè yon ti prank paske baby nou yon kote la, n ap fè, nou fin bowling. So, m ap prese pou l pa gentan tande. Kounye a la, m pral prank li nan machin nan, m pral di l konsa ex mwen rele m l ap mande m tounen. M tande sa l ap di, si l ap fè jalouzi. N ap prale pou nou wè kòman nèg Okap ye, ok. Pral wè sa. Pral prank li. Chak jou l vin nan yon prank, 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 prank. Jodi a se tou pa m. Team love, ok. Pral di ex mwen ap rele m bagay sa. N ap pran pòz, n ap vlog nan machin nan epi m ap di sa. Kòman l ap reyaji. Did you see that, baby? Baby. We vlogging, baby. Hey y'all! Sak pase? N ap boule. So, yeah. Sa vle di la, nou gentan an wout pou n al nan park. Yeah, pou n al nan park la. Babe, yeah, kòm toujou, mwen pou ki toujou. Vwa m ba timoun. Sa vle di, vwa m on ti jan, mwen bon, kòmanse ap fòme pou m gason. Ayiti, depi ou kòmanse gen ti vwa, yo di, ah, veye w gason, ka. Bibi. Yo di konsa, veye w gason, ou ka kraze moun, wi. Sa vle di. E be careful pou pa fè bad driver. Pou pa fè aksidan nan lari a. I know, right? Ou konprann timoun. Sa vle di konsa bagay la, wi. Baby. Babe. Ban m di w yon bagay. Si m pale ansanm avèk ex mwen, pa yon pwoblèm non, pa vre? Repete sa w di ankò m tande. Si m pale avèk ex mwen, pa yon pwoblèm. So ou pa konn pale avè l? Ou pa konn pale avè l? E pa sa m di w, yon kesyon m poze w wi. I mean, depan de sa w ap di a moun nan. Non, e pa sa, e pa sa, e pa sa, e pa sa m ap di. Se sa ou di moun nan ki enterese mwen menm. Oh, so si moun, si ex mwen ap koze ansanm avè m, li pa yon pwoblèm. Si l ap koze avè w? Yeah. Why pou l ap koze avè w la? Li ka toujou renmen m. Kòman l fè ka toujou renmen w lan? Yeah! Ou pa konn wè like ou kite yon moun ou wè yon erè ou te fè epi moun nan toujou ap koze ansanm avè w, ap di padon de sa li fè an, bagay sa yo. So w ap cool tou, like, m gen yon pakèt ex mwen ki konn ekri m. E pa sa m di w non, yon kesyon m poze w. Non, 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 kesyon m poze w tou. Se yon kesyon m poze w. M pa dakò. I mean, e pa la kesyon ou pa dakò non, but like. Jan m gen nan kaye dlo. A di w kaye dlo fè. Kòman ex ou fè avèk ou la? M pa dakò. I mean, li gen Facebook mwen, li gen nimewo telefòn mwen. What? Wow, too bad. Too bad for you. I mean, mwen menm, mwen menm, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm avèk sa. For me, ou di wi, non? M pa gen pwoblèm avèk sa paske, paske. For me. Simone di for me. Wouyy, pale kreyòl pou timoun yo konprann sa w di a premye si fè sa. Hein, ou di too bad for me. E ou pa konn de kisa n ap pale. Too bad for you? Anmweyy. An menm tan, m cho nan machin sa la. M pa konn se nouvèl sa w ban m la ki fè m cho konsa la. But m santi m cho kon dife. Mwen mete sou max baby. Non. Li pa tranble machin nan? Yes. Alright, so li bon la? Alright. Yes guys. Èske sa se yon bon bagay guys? M te jis vle di w sa paske m konnen w ka al nan telefòn mwen w ka wè l yon jou pou pa vin pale anpil nan tèt mwen so. Are you trying to prank me or something? Tout bagay yon prank, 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 prank. Depi kilè m prank ou? Depi kilè m prank ou? I mean, Si w dakò ex mwen ekri m tou, I mean, that's fine. E pa sa m di, e pa dakò m dakò ex mwen ekri m non, m di w men sa ki gen nan telefòn mwen jis on jou si w ta va ale pou w pa fè kè. Kòman li fè gen nimewo w? Li jwenn li nan Facebook. Kòman li fè jwenn li nan Facebook la? Paske m mete l nan Facebook. Ah men mwen pa m nan nan Facebook tou. Sa vle di, m gen anpil zanmi ki gen nimewo m tou. So, m gen zanmi ki konnen m te avèk tèl moun, tèl moun, yo ka mande yo ba yo l and then pwoblèm. So, that's why m pa, no, m pa aksepte bagay konsa. Ex se te ex. Ex se te ex, e sa k fè m di w se yon ex mwen, m pa di w se yon mennaj mwen, m pa di w yon moun k ap koutize. I know, but ou konnen like li pral yon pwoblèm pou Kòman li fè yon pwoblèm nan? Yes! Paske pa gen kenn ex ka pral ekri w epa de pase la pral vin pale w. Oh, men kijan nou te ye. I mean, li pa ban m pwoblèm. Oh, men kijan nou te ye. Li jis ap fè m sonje gen de bèl moman nou te pase, bagay sesi sela. I mean, m pa gen anyen m ka fè pou sa. So bagay fini, move on, nou move on, and then li move on. So, what's the point? I mean, li menm li ka difisil pou li pou l move on. Si l gen closure ansanm avè m, li close ansanm avè m, nou toujou ap pale, li p ap gen pwoblèm, li p ap gen pwoblèm pou li. Ok. I mean, ex mwen konn ekri m tou, m pa konn di w sa. No. M konn di w sa, m di w baby, tèl moun, tèl moun ekri m, so in case w al nan telefòn mwen, yon bagay, so. E pa vre. M pa konn, m pa janm tande w di m bagay konsa. Are you serious? Are you serye la kounye la? No, you're lying. Poukisa m ap bay manti a? Wow. M ale nan park sa pito. Nou fèk rive nan park la la, timoun. Li fè vlog la tounen yon pale anpil, e pa sa m te vle, men m te jis vle mete li alèz. Ok. Ok. Nou te jis vle mete li, m te vle mete l alèz. Men, li pa konprann sa. So, sa vle di yon bagay pou m mete yon stop ladan, pou l pa kontinye, oubyen like li pa yon pwoblèm, li pa choke w? Sa se yon bagay mwen m ta sipoze di w. Mwen menm, si li pa ba w pwoblèm, poukisa li ban m pwoblèm? Alright. Keep it going. Sanble w fache, pou sa w fache? On bagay, se yon ide m mande w. M pa wè poukisa la, ou oblije fache lè w mare figi w. W ap ponmen figi w la. Mwen fache. Men timoun, ban m mete fen nan videyo sa. M swete nou te enjoy ti prank sa. Menm si ti prank la mal pase, m panse l ta pral pi, m panse l ta pral pi extra, men li pa te extra. M panse l ta pral di, ah, ban mwen telefòn ou, la, la, la. Li fon ti fache tou piti. E pa reyaksyon sa m te vle. I am not that drama. M pa yon moun stupid konsa. M te vle, m te vle, m te vle, m te vle pou prank lan pi byen pase toujou, like. Non, m te gentan wè se yon prank paske ou di m konsa ke lè m di w ex mwen konn ekri m tou, m di w, I mean, a vrè di m pa gen yon ex. Ex yo konn ekri m tou dèfwa. Ou di m non, m pa janm di w sa, m di. Ou pa konn di m sa. M pa konn di w sa? No. So, gen moun m pa vle site non la, but m pa konn di w sa? Non. No. M pa vle gen. Timoun, se la nou mete fen nan videyo a. Fè si ke ou abòne, ou renmen, ou pataje, ou envite yon zanmi, yon fanmi. Prank lan mal pase. Ex rete ex. M gon move nan men aman, depi w te la ou pa la ankò, menm plimen m pa bezwen. Envite yon zanmi, yon fanmi pou nou ka agrandi chanèl la. So, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. So, stay tuned.